Li poko, kisa moun sòt ta mande? Kisa Shabba te ka fè si l t ap mande petisyon? E se de moun si yo mande e 100 000 moun yo t ap jwenn one, two, three. Kisa Jacques Sauveur Jean ta di? E kisa Maestro Arly Larivière ta di? M ta vle pou nou ta di m kisa on nèg tankou Arly ki soufri. E sa koz m ap gade on nèg tankou Wilfrid Compagnie 20. Ou wè Wilfrid, m ap di w on pawòl. You know I love you. E ou konnen m abitye avè w anpil. M twouve w trè sanwont. Pou w gen dwa pran kouraj ou pou w ap pale nan bagay sa a. Se menm ou menm sa a, ou te klè. Mwen menm pèsonèlman ou te di m Hervé Bastien di w. Mwen menm se sa Wilfrid Compagnie te di m, Hervé Bastien mande w pou pa jwe Nu Look. Donk sè di ke kesyon sa k ap pase la a, se de bagay ke nèg Klass yo konnen trè byen. Men kite m di sa pou listwa e pou laverite. M pral bay yon gwo verite la. Mwen menm Dadou DYS, m pa t janm gen rapò sa avèk Klass, okenn mizisyen Klass te konn ap ban m lòd pou m te atake Nu Look, ni pa atake Nu Look. Hervé Bastien, se te yon moun ke m te gen anpil estim, konsiderasyon. Hervé Bastien. Kite m di sa klè, Hervé Bastien, kèlkeswa yon moun wè m ap fawouche Hervé Bastien, se yon moun m gen anpil estim pou li. Ou wè m ap rele misye El Diablo, m pa gen tout sa ou pou Hervé Bastien vre. Sof ke Hervé se yon souzòm, se yon blofè, donk m ekate m de Hervé an 2019. Hervé pa nèg ki te janm aksepte pou l tande m nan diskisyon a okenn moun. E lè sa a, m raple m, lèzane ekoule, 2014, 15 e 16, Hervé Bastien, m te gen yon gwo diskisyon avèk Patrick Fab pou Gabèl. Diskisyon ke m te gen avèk Patrick lan, paske Patrick se yon grenn nan dèyè. Kesyon pou nèg ap pale de Gabèl, pou Patrick pa reponn ou bliye bagay sa. Patrick te kanpe devan m e l batay avè m. Hervé Bastien, kòm Hervé, kòm Patrick Fab, Madan Gougou se bòs Hervé, Hervé se te, bon, kite m di zanmi m antre gimè. Paske m pa t konn kay Hervé, m pa konn al nan fanm a Hervé, m pa konn, m pa nèg Okap, menm si m pa nèg Okap, e pa sa. E m pa jenerasyon Hervé, Hervé nèg ki, aktyèlman Hervé nan 67 ou 68 an. Nan retirement Hervé ye. El Diablo, wè. Ya nèg lèd la, non. Hervé te toujou rale zòrèy mwen pou l di m ke Dadou m pa vle sa. E menm lè m te vin gen yon gwo altèkasyon avèk Gazzman Pierre Couleur, Hervé Bastien pa t janm dakò sa. Se pa la swit ke Hervé Bastien pral pote sipò l avèk ekip Klass lan kontre mwen. E kesyon petisyon an pa pou la premyè fwa l repete nan biznis la non, atansyon medam mesye. Hervé pa t janm dakò. Youn nan premye, youn nan dènye bagay ke Hervé pa t janm fè, aprè 2019, Hervé pa t janm te tyen aske pou l te di Dadou ou menm e Richie, ebyen bagay sa pa ka rive. Paske m pa t enpòtan pou nèg yo. E m ret tann anpil. M ret tann malgre tout sa ke m t ap sibi. Vyolans, tout bagay, e ti vagabon, e anpil nèg ka raple yo, an 2018, nan West Palm Beach, se bon sen, sen nan galèt yo. Bon pye mwen, an 2018, ki mete mwen avèk, ki mete m deyò nan West Palm Beach, nan rooftop, ki t ap fèt West Palm Beach, ki te genyen Junior vòlè machin, te gen lòt ti vòlè sa, kòman misye rele ankò a? E te gen ti Brad, te gen, oh, ti vòlè la, sa k ap koupe machin moun nan, k ap pase bagay la. Ki jan misye rele ankò a? Sa k te avili Guy Wewe a, Guy Wewe pran, k ap pot manje pou li chak jou a. Ki jan misye rele ankò a? Ti vòlè sa a. Loulou Klass. Loulou Klass. Gade ki vòlè la a, non, gade ti gason. Pandan ke m anndan an, nan jou fèt sa a, pandan jou m anlè a, lè m sòti, nèg yo wè imaj mwen anlè, m kite imaj mwen anlè a. Yayay. Mwen kite Dadou anlè a, an imaj, men mwen menm, an espri m, m gentan te cover. Lè sa a m te avèk Chèf Alex. M di Chèf Alex, swiv mwen ann ale. E men nèg yo anndan sal lan pou yo menm anndan. E se depi lò, e nèg yo te met nan lespri yo ke m te vin fè yon live Facebook pou m te ka avili Klass paske rooftop lan pa t bon. Men se te Lex ki te peye m vin fè live sa alepòk. M pa t gen anyen an rapò kesyon Nu Look, m pa t pi bon zanmi Arly pou m ta nan yon nivo konsa. M pa t janm nan nivo sa. Nèg k ap pran, nèg k ap pran lòd nan men nèg, se moun ki dans le besoin. Moun k ap pran lòd nan men moun, se moun ki pa gen karaktè. Nèg tankou Guy Wewe, ki pou ap pran lòd lè l gen bezwen. Mwen m pa gen nèg la ki nan biznis la k ka di ke yo toujou mete Dadou a lòd. M pran konsèy, m pa pran lòd. Konsèy pa lòd. M vle anpil nan nou konn sa. M poko nan pozisyon pou okenn nèg nan biznis lan ap vin ban m lòd tankou timoun. Paske premye bagay ke m fèt pandan m antre isit Ozetazini, m kite kay manman m a papa mwen, m chache yon kote ke m di ke mwen kapab òganize m ladan l. Sa se yonn nan premye bagay. Depi w gen dòmi, ou gen dlo, ou pa gen anyen pou pè. M pa pè batay avèk mizè. Donk, kesyon kounye a, tout sa k ap pale nan entènèt la, Dadou, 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 nou atribye mwen, nou mennen mwen pou nou fè m santi ke m se yon nèg sòt. Bon, pouki yon nèg sòt fè okipe lespri nou? Sa se yon senp demonstrasyon. Ou pa bezwen gran entèlektyèl, ou pa bezwen.